Èske w te konnen se pa tout moun ki ka al Sengapou? Èske w te konnen gen bagay yo entèdi Sengapou? Ou pa t konn sa yo? Ou ta renmen konnen ki jan de bagay yo ye konsa? Ou ta renmen konnen ki bò Sengapou sitiye tou sa? Ebyen, ret tann mwen nan fen videyo an, pa deplase, n ap tounen. Bonswa chè entènot Koze Fan News, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Sengapou. Sengapou sitiye nan eta ensilè nan sid Malezi. Li gen fwontyè avèk Endonezi pi Malezi tou. Se yon espas finansye mondyal, se la w ap jwenn majorite milyadè yo, se la majorite gen biznis tou. Sengapou gen yon klima twopikal, li gen yon popilasyon miltikiltirèl, donk nou konn kisa sa vle di, li gen plizyè kilti ladan. Ok, lang yo pale Sengapou. Sengapou pale plizyè lang, men Sengapou gen anviwon 5 lang ofisyèl ki se malen, anglè, tamoul, mandaren Endonezi. Sengapou gen yon popilasyon ki evalye a 5,45 milyon pa abitan. Sengapou se yon peyi ki akeyi chak ane anviwon 1,32 milyon resòtisan etranje. Majorite nan yo ap travay nan sektè teknoloji e de lenfòmatik. Ok, kisa yo entèdi Sengapou? Sengapou yo entèdi depi w rive nan èpòt la, menm si w te konn fimen, ou pa sipoze fimen pandan w nan peyi an, ou pa sipoze bwè. Yo entèdi ou touche dwòg ilegalman nan peyi an. Yo entèdi ou krache nan lari nan peyi an. Men sa k pi mal ankò a Sengapou. A Sengapou, yo asepte kominote LGBT a, men se plizoumwen. Lè m pale w de plizoumwen, sa vle di li pa a 100%. Yo asepte pati madi a, yo pa asepte pati masi a. Donk, nou konprann sa sa vle di, nou pale kreyòl. Yo asepte pati madivin nan, yo pa asepte pati masisi a. Imajine w, imajine w ou pran yon vòl, ou achte biyè davyon w pou rantre Sengapou epitou lè w nan èpòt, lè yo tcheke pou w, yo di w mesye ou pa elijib pou rantre Sengapou. Lè w mande poukisa, yo di w paske ou t ale ann Afrik. Donk, dèske m t ale ann Afrik, m pa elijib pou m rantre Sengapou. Lè di la yon moun ki te gen ide pou l al Sengapou, donk si w poko ale ann Afrik, pa ale paske li p ap elijib pou rantre a Sengapou. Donk se te videyo sa m te pote pou nou. Bon, m espere nou konprann e kòmante, kite kòmantè w, like videyo a epi abòne a chanèl la. N ap wè ankò, se te Koze Fan News.